Bonsoir, non pa m se Doris Jean Pierre e se yon plezi pou m kapab envite nou pou n al ekoute podcast ki rele Kore m. Podcast sa li menm li genyen 2 bi. Premye bi an se pou l kapab ba nou enfòmasyon an kreyòl paske nou konnen gen anpil enfòmasyon ke li online oubyen ke li nan kominote a ki an anglè, ke anpil nan kominote ayisyèn nan oubyen frè nou avèk sè nou pa ka vrèman konprann paske yo pa pale lang lan. Kore m se yon podcast ki fèt an kreyòl k ap ba nou enfòmasyon. Dezyèm bagay ke Kore m fè nan podcast la, se ke ou kapab ale, ou kapab tande e moun oubyen antreprenè oubyen gen moun ki gen des etap moun nan pase deja, li gen dwa pale nou de kèk challenge ke yo te rankontre e kòman yo te fè pou yo kapab simonte challenge sa yo. Donk, podcast sa se pou yon moun ki bezwen yon enspirasyon, ki bezwen yon motivasyon. Donk, mwen envite nou jodi a pou n al tande podcast Kore m. Swiv yo sou Facebook, Instagram, pale avèk yo, e konekte avèk yo si nou gen pyès kesyon. Mèsi bokou.